Frè pa m, frè pa m, zanmi pa m, kòman w ye? E frè m, ou di w desi de mwen, ou pa t panse m te ka touye polisye. Men mwen menm, ban m di w yon pawòl, frè m. E sa w ekri a la lè se chèf ou ye, ou pran responsablite w epi w kanpe dèyè l. Men, moun ki konnen m, yo konnen trè byen. Polisye ki konnen m, ki p ap kite polisye ki gen pwoblèm pèsonèl avè m ap jwe nan tèt yo. Polisye ki konnen m, ki p ap kite moun manipile yo pou rezon politik anfas mwen, konnen trè byen gen ling ki pa ling mwen, konnen trè byen gen lojik. Mwen menm mwen pa t ap janm antre ladan l. Oke? Mennen bon jan enfòmasyon. Chache bon jan enfòmasyon. Mennen bon jan ankèt. Oke? Mwen menm se yon Simo ki rele m ki di m, yo, sa k ap pase konsa? E apa nèg ou yo touye yon Simo. M di manti monchè, w genlè fou menn. M di, w konn bagay sa yo pa ka fèt nan zòn mwen. Bon, misye di, bon, men m di w, m di men Simo atè a, monchè, Simo a pran bal. M di misye, men m ap antre. Paske mwen te anba Dèlma 2. M di misye, men m ap kouri monte. Epi letan pou m rive Dèlma 6, m tande pil kout bal yo deklannche. Epi kounye a ou konprann mwen, lè m mande sa k genyen menn, epi nèg yo di m yon Simo ki pran bal menn. Oke. Bon, kòm lè misye yo di m yo kouri al lopital menn, patizan m chita, m friz, m anestezi, yon sèl bagay ki nan tèt mwen menn, fè misye pa mouri menn. Oke. Bon, malchans. Malchans pou peyi a, malchans pou mwen tou, e ke misye arive trepase. Men, e sa k ap fèt la la menn, gen anpil traktasyon ladan l menn. Tout moun konnen gen yon pakèt polisye ki te deja pa t renmen m menn. Gen polisye Dèlma 4 ki te gen pwoblèm pèsonèl yo avè m. Menm si yo konn ap pale avè m, pa nèg yo ki te renmen m. Gen polisye Riyèl Maya, kòmsi ki gen pwoblèm yo avè m, ou konprann mwen? E nèg sa yo pa t twò renmen m. So, tout nèg pwofite de sa k pase a la pou y ap fè tole e ke pou y ap voye moute. Tout nèg pwofite de sa k pase a paske m se yon nèg kòmsi ki gen anpil ènmi politikman. M se yon nèg anpil moun pa vle wè. Epi tout nèg pwofite de sa k pase a, bon sa se yon bon okazyon e ke pou nou fini a misye. Epi nèg yo ap chache fini avè m. Men mwen menm sèl sa m ka di w patizan, èske w panse nan nivo m ye la, m pral met ajenou ba yon nèg vin pran men pou touye m? Ou konprann? Jamè frè m. Sèl sa m konnen, e jan pwovèb la di a, ou pè sa w fè, ou pa pè sa w pa fè. Oke? E mwen menm, sa k pase a, m pa gen mo pou li. Sa k pase a, l tris anpil. Ou konprann jan m di w lan? Sa k pase a, l tris anpil. Ankò plis menn, pou kòmsi pou m ta fè sa menn, pou m ta bay lòd tire yon Simo menn. M di w se yon Simo k rele m, ki di m, e ke men nèg mwen yo, men nèg mwen yo tire yon Simo. E mwen menm m ap plede, m ap di nèg a manti. Ou konprann jan m ap di w lan? Nèg yo konnen yo pa ka fè sa. Oke? Sa k pase yo, m pa pral antre nan detay yo menn. E jan w wè m sot di w nan kòmansman voice la, lè w se yon responsab, yon bagay rive w pran responsablite w, pa gen pou w ap vin di kòmsi e pa ou menm, e pa sesi, e pa se lòt bò menn. Sa k pase a l gentan rive, m deplore l menn. E jan m di w lan, m pa gen mo, m pa gen mo menn pou m eksplike sa k pase a patnè. Bondye nan syèl la sèlman ki konnen konbyen m tris menn. Bondye nan syèl la ki konnen kòman m regrèt sa k rive e frè a. Bon, li gentan rive, nèg ap fè kapital politik yo, nèg ap ensite nèg yo a fè vyolans, nèg ap ensite nèg yo boule, nèg ap ensite moun yo, men sèl sa m konnen m p ap mouri ajenou. Ou konprann? Sèl sa m konnen, ou konprann jan m di w lan, e m pa pral kanpe, m se annik kanpe, epi m se yon nèg vin pran m epi pou touye m menn. Ou konprann? Ankò yon fwa frè m, ou ka toujou desi menn. M pa ka kont ou si w desi. Ou ka toujou desi. Men, m konnen kòmsi w gen nèg ki konnen m konnen gen ling ki pa ling mwen. Nèg ki konnen m konnen trè byen gen bagay m pa t ap fè. Epi fini. Moun ka toujou repwoche m yon pakèt bagay. Bon, sa se moun yo, jan m di w lan. M se yon nèg ki fè politik aktif. E gen nèg ki pa renmen m ka toujou chwazi detwi m menn. Ankò, m pa wè kisa pou m di w. Paske sa k pase a pa gen eksplikasyon pou li. Ou konprann jan m ap di w lan? Sa k pase a li rèd menn. E m di w ankò, e Bondye nan syèl la sèlman ki konnen kòman mwen tris menn. Ok? M pa ka di w plis ke sa, frè m.